Si w pa prezidan, èske w ap voure manman tout moun? Well, this is a, se yon kesyon k ap debat nan lari a kèk tan. Menm jan Madan Maniga, si li pa prezidan, li te gen dwa repran lakrèl. Mwen te gen dwa di ke si m pa prezidan, m ap revwe mizik mwen. De la ke yo di. Se konsa m vle eksprime l ke m ap voye manman tout moun. Bon, it's a way for you to see it. Men m panse ke meyè jan pou n ta konbat mouvman popilè sa a k ap fèt la a, ankò yon fwa, se vini avèk plan, pwogram Madan Maniga a, e fè l, non sèlman pwogram ni, men fè l reyisi delivre l bay popilasyon an, paske se popilasyon an ki bay pouvwa, se li k chwazi. Who will be your cabinet ministers? My cabinet ministers, first of all, it might not even depend on me pou m gen cabinet ministers. Sa va depan de kiyès ki gen majorite o parleman. Se konsa ke yo chwazi. Men de tout fason, e nan nivo ke n ye la kounye a, mwen gen de moun ki valab, de moun, de doers, de moun ki konn travay, jisteman nan diferan domèn, ki ta ka jwe wòl sa a. Anpil nan yo ap travay pou dè òganizasyon kote yo pa ka met non yo deyò, men y ap travay avèk nou. An o ka ou pati ke n panse ki pral majoritè la, li pa ta majoritè e ke nou menm li vin up to us pou nou chwazi kiyès k ap premye minis e pou n monte gouvènman an, lè sa a, m ap bay non. Tou. Non, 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 pa lapèn de citer le nom. C'est bon. Is it possible for a highway? I have spoken about it. Wyclef, poukisa w ap sipòte Micky? Nou reponn sa. Michel expel the bad NGOs. Bon, nou pa ka di ke nou pral expel yo. Nou tout konsyan ke anpil lajan peyi a pase atravè ONG yo ki afebli, jisteman, enstitisyon Leta yo. Men ankò, menm lè enstitisyon afebli, Leta gon sèten pouvwa de siveye, de kontwòl kanmenm, sou kisa ke ONG yo ap fè anndan peyi a. E li enpòtan pou Leta a konnen ke l dwe gen yon plan, yon estrateji, kote ke l mande, se li menm ki di ONG yo, men ki bò pou n aji, nou mèt kontinye, se kay nou vle fè, nou mèt fè kay, men n ap fè kay la nan tèl zòn sa a, paske se nan zòn sa a ke n ap travay kounye a, pou n devlope l pa rejyon, jan n t ap di l talè a, pôle de développement yo. Sa m ap fè pou pati politik yo. Pati politik yo, m panse ke yo ekstrèmman fèb, yo pa ankadre, e m panse ke yo twòp tou. M panse gen twòp, men la, m p ap pran yon desizyon pou m di moun ke mwen vle chanje sistèm nan, men m ap toujou, m ka sigjere sa, paske lè w gen 50, 60 pati politik, lè w gen 19 kandida, m twouve l anpil, m panse ke antre yo, yo te ka striktire yo, men la ankò, m ta pito akonpaye yo pou yo menm, pou yo vin avèk yon pwojè, pou yo vin pi solid, pou yo ranfòse pati politik yo. Pa gen 3, fòk gen 3 pati sèlman. Bon, se sa m fèk di. What about Charles Henri Becker? Do you plan on welcoming pou mache? Bon, mwen di l souvan ke avèk nenpòt kiyès ke nou ka travay, il s'agit ke moun sa a se yon moun ki priyorize ankò les intérêts d'Haïti, les intérêts du peuple haïtien, ke se yon moun ki konprann vizyon nou, se yon moun ki vle travay pou Ayiti, se yon moun ki onèt, se yon doer, e lè sa a, n ap di l byenveni nan ekip nou, paske nou pa priyorize nan domèn sa a ni lideyoloji, ni lapatenans, men plito lakonpetans. English as third official language. Wyclef, sa w di, hein? English as third official language.